Bonjour, bonsoir. Ou pa ka konprann kòman sa fè m plezi, paske tou senpleman w ap gade videyo sa. E a chak fwa ou gade videyo m yo, ou pataje, ou like, ou kòmante, ou ale a kè mes amours. Si ou potko abòne, fè sa kounya silvouplè. Paske sou chanèl sa, nou pwomèt ou tout bagay. Nou pwomèt ou enfòmasyon sanparèy. Ok guys, deja mwen swete tout moun byenvni a ou menm ki pral fè pati Team Jid Haitian People a. M espere nou pral pase de e de bèl moman ekstraòdinè. De moman ke menm mwen menm m pa t espere. Menm ou menm tou ou pa t espere. Mèsi tout moun. Rete la pa ale. Bye bye guys! Bawon kite yo tiye prezidan nou hein yo tiye prezidan yo tiye prezidan yo tiye tout moun nan peyi a bawon gon bagay li pa fè ki fè ke yo tiye prezidan izo ap manje moun ti lapli kidnapè vòl ap fèt anndan peyi a se paske bawon gon bagay li manke donk mwen menm dorenavan m di bawon. E lam macho. Nèg ki santi l gen pi gwo gason an, la vin lage bawon devan l. Ou vle adore bawon, pale ak bawon. Men si w lage l, e grenn nan bouda w, pran responsablite. N ap mete w an ajitasyon. Bon kounye a, si Izo santi l gen grenn nan bouda l, e pou di l pa pran bal ankò. Tout nèg ki gen bawon sou yo, ke l Ariel, ke l Martelly, ke l Aristide, ke l Lambert, ke l tout nèg. Ya va di yo pa pran bal ankò. Klè, bon, e pou di yo pa pran bal ankò, paske bawon, se bawon k ap fè travay li, se pi gwo ki mare pi gran. Tande, e pa pi piti k ka mare pi gran, nan, e pi gwo, pi gwo pou pi gwo. Gade, bawon toujou ka pale avè w. Sa e drapo nasyonal. Se yon batay peyi n ap fè, e drapo ak nan tèt ou bawon. Si yon nèg vle defann, vin defann bawon. Paske Ariel li vini nan wout pa l. Se pou mouri, tout nèg ka, se pa Ariel sèlman k ap mouri. E tout nèg ki klèman konprann se jwèt. Se pa jwèt. Se pa jwèt. Si moun pa ka fè, pa ka fè sa. Ou konprann? Fò n admèt sa. Fò n admèt. Timoun pa kapab. Timoun se tè yo jwe. Timoun nan jwe jwèt tè. Epi lè yo fin jwe jwèt tè. Ok, ou fini? Ban m 7 pwen yo. Ok. Lè timoun jwe jwèt tè, aprè sa, li di manman l achte bonbon pou li. Ou pa vin mare lwa sou tout teritwa. Au nom du grand créateur de l'univers, ki se Dieu Rapha, Dieu Sabaoth du combat, au nom de son fils Jésus de Nazareth, qui est avec moi. Di bawon, je te donne, m ba w bagay sa a, se yon ason li ye, pou kòmande tout espri yo pou vin devan pye w la, kèlkeswa moun ki rele yo, di yo nan pye bawon. E nan pye w ke m mete yo, e ou menm ou pa gen anyen, ou se espri ki kòmande lanmò, ou la pou mennen peyi a vè lapè. Lapè. Lapè ke nou prale. Donk tout moun ki konprann sans de la paix, peyi a pap cho ankò. Nou pa bezwen pè. Izo, Babekyou, Lanmò 100 jou, tout ti malandren sa yo k pa anba, yo pa ka ajite ankò. Nan tèt yo ki gen Jocelerme Privert, Aristide, Lambert, Youri Latortue, tout lòt ti malandren sa yo, yo pap ka ajite ankò. Nan tèt yo ki gen rele Boulos, Mouskoso, Kalbwawonn, yo pap ka ajite peyi ankò. E nan tèt yo ki gen gouvèneman ameriken, kanada, fransè, peyi sa a prale nan destine l. Tout moun ki kanpe anfas li ba yo, la devan pye w mwen jwenn yo. Soti de anbasadè yo ki anndan peyi a, rive jiska Izo ki anba a. Kèlkeswa nèg ki ajite ankò, la m ap tann yo devan ba w. Ou fout tande ba w. E mwen k frape w. E mwen k frape w, e m frape w avèk tout fòs mwen. M kite sa pou ou. W ap rele lòt espri yo. Lè moun rele w di w pa la. Ou fout anba yon kòmandman yon nèg ki pi fò pase w. E wi. Jan nou sot gade l la, jan nou sot tande l la, se egzakteman sa. Pa gen asòti de sa. Ok? Men grenn bagay ki atire atansyon m, paske m toujou tande yo di, se bòkò ki bay bandi yo pren pou yo ka tout sa w y ap fè nan peyi a la. Pren pou disparèt, pren pou yo pa pran bal, epi avèk nèg avèk vès yo. Ok? Men mwen menm, kisa m ta renmen konnen, m konnen nou tout, tout ta renmen konnen menm bagay la, men malerezman nou p ap jwenn on vrè repons, paske sinon se mesye sa pou m ta jwenn, pou m ta poze kesyon sa, pou m ta wè ki eleman de repons li pral ban mwen. Sa m ta renmen konnen, m ta renmen konnen jan m wè bòkò sa kanpe la, si l ta jwenn avèk bandi sa yo ki ta ofri l on sòm kòb pou l ta mete pren sou yo pou l pa pran bal, èske l t ap aksepte? Paske li vrèman montre li patriyòt nan sa l ap fè a la. Li vrèman montre li mekontan, nou tout nou ka wè sa, nou ka tande sa atravè videyo. Men, si nou ta genyen 10 grenn bòkò konsa anndan peyi a, si vrèman sa yo di a se sa, se bòkò sa yo k ap bay moun sa yo zam, pou yo di, k ap ba yo pren, excuse moi, pou yo disparèt, si gen 10 grenn ki konsa, nou panse Ayiti t ap avanse vè lavan. Paske sa, se t ap yon premye pa. Paske si bandi yo gentan gen nan tèt yo, yo pa ka pran bal, y ap toujou jan yo ye a. Apre sa, dezyèm konsèy m pote pou nou la, mwen ti jan sou presyon, eskize si nou remake m ap pale jan m ap pale a la. Nan kontèks bra kale sa la nou kòmanse a la, ti konsèy pa m pou nou, m ta renmen lè kòmsi nou pran bandi yo pou nou pa ta kouri tiye yo, fè yo pale ba nou avan, paske depi nou konnen kote sous la ye, l ap ankò mye pou nou desitiye tout vòlè, tout bandi nan peyi a, paske yo toujou di depi pa gen sitirè, pa gen vòlè. Si tout fwa nou rete la chak fwa, chak grenn bandi nou pran, nou touye yo san pale, li p ap bon ditou, paske chak grenn nou touye gen 10 lòt, gen 20 lòt grenn ki pral kale. L ap ankò mye si nou ta fè yo pale avan nou touye yo pou nou konnen kote sous bagay la sòti, epi moun sa yo, selon repons yo bay, si nou ka antre pran yo, pou nou antre pran yo. Men touye a pa meyè solisyon an. Ok guys, mèsi tout moun, m espere nou te enjoy ti videyo sa. Lòt nouvèl ke m pote pou nou, pou tout les Haïtiens, m konnen gen anpil Ayisyen, espesyalman Ayisyen ki ap viv Sendomeng yo, ki vrèman antre nan peyi sa nan dènyè tan sa yo, pa Belize, pou yo egzakteman antre Meksik, e de Meksik pou yo antre Ozetazini. Men sa se yon move nouvèl kanmenm, paske kounye a la, Belize pa dakò pou Ayisyen antre ladan l ankò san viza. Rezon, paske lè Ayisyen yo rantre nan peyi a, yo fè yon pakèt rezèvasyon otèl, mèt otèl yo arive fè yon pakèt defisi. Rezon, paske Ayisyen yo pa rete vrèman. Dèfwa yo pa menm pase nan otèl yo menm, yo rantre Meksik tou dwat. Kounye a lè sa, mèt otèl yo ki fin fè pri pil preparasyon yo pare ap tann yo, yo pa vini, lè sa, gaspiyay mete pye nan otèl la. Sa w tande a, tout moun yo mete yon tèt kole ansanm, yo pale ansanm avèk gouvènman peyi yo, kounye a yo pran yon desizyon, pyès Ayisyen pa ka rantre san viza nan peyi sa ankò. Nou pa konnen kote bagay sa ap rive, kòman l ap fini, men pou nan moman la, ou menm ki t achte tikè pou te gentan antre Belize, eseye antre an kontak avèk ajans lan pou konnen ki nouvo pwosesis ki pase kounye a pou antre. Kòman w ka pase pou gen viza pou antre, ou di mwens si y ap ba w yon ranbousman pou lajan ou te depanse a. Kounye a nou gen lis peyi sa yo, nou konnen Ayisyen ka antre ladan yo san viza, men ki yon ti jan trè lwen, ki pa fasil paske nou pa vrèman tande Ayisyen pale de yo, se Taiwan, Hong Kong, Sengapou, Izrayèl, Benen, elatriye. E n'oublie pas, la Russie aussi. Depi w se gason, ou prè pou antre nan lame, ou pa bezwen viza pou al la. Men se sûr ke depi w antre la, aksepte ke ou pral fè fas avèk lame a kanmenm. Lè yo voye w nan gè, ou konnen, depi m di lame, nou wè tout sa. Nou konnen kisa, kòmsi lè w al nan lame, kisa sa ye. Se ok, se egzakteman sa. Nou konnen e konsa Ekwatè te ye, se konsa e ki kote, te gen plizyè lòt peyi, Ekwatè, e m pa vrèman sonje tout lòt non peyi yo. Se konsa yo te ouvri pòt yo pou Ayisyen te antre. E lè Ayisyen yo pase pa Ekwatè, yo antre Brezil. Surinam tou l te ouvri. Lè Ayisyen yo antre Surinam, yo pa rete Surinam, yo antre Giyàn, epi kèk lòt kote toujou ki te konn antre. Vrèman vre, Ayisyen yo toujou pase pa la pou yo ka antre nan yon lòt peyi, men yo pa rete la vrèman. Men se nòmal paske se lavi n ap chèche, tout moun ta konnen ta gen yon opòtinite pou yo pase de tèl peyi antre nan tèl peyi, yo t ap fè l. Ok, se te tout ti enfòmasyon sa yo ke m te pote pou nou jodi a. M pa prale pi lwen, m espere si w te renmen ti enfòmasyon sa yo, ou te renmen ti videyo a, w ap kite yon grenn like, epi nan espas kòmantè lan, si w ta renmen poze yon kesyon, ou ka toujou poze l, epi tou m ap reponn li. Konsa n ap fè plis konesans ansanm avèk chanèl la e konnen plis detay a chak fwa yon enfòmasyon tonbe. Mèsi guys, se te avèk nou Judou César, so mwen renmen nou anpil. N ap rankontre ankò nan yon lòt videyo.